Bonswa, bonswa cheri m yo, pote atansyon avèk ti mesaj sa ke nou pral pale, sitou paran kap fè diskisyon prezans timoun yo, bòn atansyon. Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, non pam se Miss Herbine Chipiro ki ankò yon fwa lakay ou, ou menm kap gade m pou la premyè fwa ki poko fè pati kominote sa, map ankouraje ou fè sa ou pap regrèt, just ale sou ti bouton subscribe la, subscribe, abòne, epi lè wap abòne konsa, pa bliye sone ti klòch la pou ka gen tout notifikasyon de tout videyo lè map poste yo ok, mwen di mèsi a tout nouvo abòne m yo e tout sa, tout moun ki kontinye sipòte travay ke nap fè a. Mèsi ou menm ki te pataje videyo nou yo e ou menm kap ankouraje nou ok, kap ankouraje nou nan travay sa, nou vle remèsye tout zanmi nou yo paske nou la pou nou satisfè tout fan nou yo. Ok cheri, jodi an kisa nou pral pale mes bébés? Nou pral pale jodi an de ok, kòman ok, erè pou nou pa fè sitou ok, erè pou nou pa fè, pou nou pa diskite an prezans timoun yo ok. Nou sipoze evite diskite an prezans timoun yo, evite les disputes en présence des enfants ok. Kisa ke li ka koze lè wap dispite nan prezans timoun yo? Paske gen yon seri de paran ki pran le plezi ki ap fè diskisyon oubyen kap dispite nan prezans timoun yo, ki vrèman dekonseye. Laisse-moi te dire, timoun yo, nou konnen ke lespri yo, entèlijans yo, yo tankou m te ka di se yon kasèt k ap tepe kèlkeswa sa w ap fè, kèlkeswa sa w ap di, y ap chache adapte avèk sa w ap di an, y ap chache konprann sa w ap di an, ok, y ap chache pote atansyon avèk sa w ap di an. Sa poko rive w pandan w nan diskisyon a madanm ou, epi w fè yon jès, epi timoun nan gade w yon jan, se kòmsi li santi gon bagay ki pa ale. E menm si li ta nan yon laj ke li poko pale, men reyaksyon w fè devan l lan, li gon enpak sou li, ke w vle l, ke w pa vle l, li fè yon enpak sou li. Paske timoun nan, menm si se bebe li ye, si l wè se sa fè lè timoun nan fè yon bri voup, li te byen pwòp epi w wè l tonbe kriye. Paske ou fè l sursote, ou fè l choke atravè de aksyon ke ou poze a. Li vrèman dekonseye nou menm paran, lè nou gen pwoblèm avèk mari nou nan fwaye nou, pou nou ap fè de konvèsasyon an prezans timoun yo. Kèlkeswa pwoblèm ke ou ta konfwonte nan fwaye w, ok, nan fwaye w, li toujou bon pou evite fè dispit an prezans timoun yo, paske li vrèman fè enpak sou timoun yo, li fè enpak ke ou pa ta panse. M ap toujou ankouraje nou, m ap konseye nou, kèlkeswa ou menm k ap viv nan fwaye w, ok, ki ap edike timoun, k ap leve timoun, gen yon fason ke pou nou konpòte nou fas avèk timoun yo, ok, paske timoun yo se timoun jodi, granmoun demen, ok, timoun nan jan l wè ke ou leve an, li menm tou demen si Dye ve, li pral kopye de ou menm, li pral aprann de ou menm, li pral di se konsa m te wè manman m te konn viv a papa m, oubyen se konsa papa m te konn viv a manman m. M ap pran egzanp, tankou nan yon seri de fwaye ou konn wè timoun nan, ok, papa a gen pwoblèm a manman an, oudimwens papa a nan diskisyon avèk manman an, l ap frape timoun nan, l ap bat, ok, l ap bat ti madanm nan devan timoun nan. Ou konn sa k rive lè sa? Timoun nan, lè l wè reyaksyon sa, li fache. Li fache on ne peut plus, li pa renmen sa. Ok, li fache on ne peut plus, li pa renmen sa. W ap wè timoun nan genyen k ap kriye, w ap wè gen timoun nan li pa kontan, w ap wè timoun nan, demen si Dye ve, lè l vin gran tou, se sa l te wè papa l ap fè, papa l te konn ap plede bat fi, lè l vin gen yon fi, li p ap gen krentif pou fi an, li p ap gen respè pou fi an. Ok, li p ap gen respè pou fi a, li p ap trete fi a nòmalman jan l ta sipoze trete l. Sa vle di, nou menm, lè nou ap leve timoun yo, gon konpòtman, ok, gon edikasyon pou nou bay timoun yo, ok, gon edikasyon pou nou bay timoun yo. Nou pa oblije leve timoun yo, tankou gen yon seri de moun yo leve timoun yo avèk neglijans, yo pa care de timoun yo. Se lè w leve timoun, gon fason lè w leve timoun nan, ou prepare l pou sosyete a demen, ou prepare l pou lavni, ou prepare l pou fiti li, ou prepare l pou karyè l. Ok, se pi gwo kado ou ka bay yon timoun lè ou byen elve l, lè ou byen edike l. Dèfwa, lefè ke ou konn mal edike yon timoun, li konn vrèman aji sou avni l. Ok, li konn gache avni l. W ap wè timoun sa, lefè ke l pa gen yon prensip, menm lè yon travay l ale, li pa ka rete nan travay la. Li pa ka rete paske li pa gen yon bòn abitid, paske konpòtman li pa bon. Ok, konpòtman li pa bon. E sa w tande a, sa vin sal background li, sa vin sal ke karyè li, li pa janm vrèman reyalize anyen nan vi l. Sa k fè sa, paske li te demare sou yon movèz lanse. Ok, paran li te mal demare avè l. M ap ankouraje nou. Ou menm ki gen yon timoun nan fwaye w ke w ap leve, li mye ke nou menm paran yo. Lè nou gen yon timoun ke n ap leve, ok, lè nou gen yon timoun ke n ap leve, pou nou evite, pou nou evite fè de dispit nan prezans timoun yo. Gen bagay ou menm etanke madanm marye oubyen mesye marye k ap pase antre ou menm a madanm ou, timoun nan pa bezwen konnen l. Li toujou bon pou pran madanm ou, ok, ou antre nan chanm, ou fèmen pòt, ou diskite a madanm ou. Pa repete yon seri de slogan devan timoun yo. Lè fini tou, gen yon seri de aksyon ki konn poze. Dèfwa, ou konn gen yon, kòman m te ka di sa, yon paran. Pa egzanp, manman an. Manman an konn gen yon reyaksyon ke li konn poze an prezans timoun nan. Pa egzanp, si timoun nan fè yon dezòd, papa a kale l. Papa a kale l, manman an montre l fache. Ok manman an montre l fache, manman an montre ke li eksite, manman an menm dèfwa manman konn menm ap pale di a papa a devan timoun nan. Mes amours, li vrèman, li vrèman pa bon. Li vrèman pa bon lè nou fè l konsa, nou bay timoun nan, non sèlman nou fè timoun nan vin pa gen respè pou papa l, e l vin pa gen krentif paske l konnen kèlkeswa sa l fè, manman l ap vin defann li. Non. Ou wè lè yon papa ap bat yon timoun, Menm si li ta bat li nan yon nivo, paske gen papa lè l ap bat timoun nan, li tèlman bat li avèk raj, gen yon fason ke ou ka pran timoun nan. M konnen ou pral poze m kesyon sa, ou pral di e si l ap tiye timoun nan, èske ou oblije kite l tiye l? Non, ou pa ka kite l tiye l. Men gen yon fason ke ou ka akòde san ou pa montre ke ou vle bat li nan pou timoun nan. Ou vle joure pou timoun nan. W ap di cheri, ou pa oblije ap bat li a kolè non. Se yon timoun li ye, li fè yon dezòd, se mete l ajenou kale l, se ba l baton. Ok? Ou pa oblije ap bat li a kolè, se pitit ou li ye. Se pou bat li avèk tanperans. Ou pa se ou k kòmande timoun nan, se pa li k kòmande w. Se pa pou timoun nan pou ap mare bouch ou. Like that, kòmsi wè moun nan li gentan enève lè l wè manman an. Ou konprann? Lè l wè papa ap bat timoun nan, ou wè gen manman k vini, li vin menm dèyè pran timoun nan nan men papa a, ou di mwens l ap joure papa a, l ap di w, m pa fè pitit pou ap leve sesi, ou pa gen dwa pou ap bat pitit mwen konsa. Non! E menm si papa a te bòpè pitit lan, Menm si li pat papa l se bòpè l li te ye, gen yon fason pou reprimande l si w pa renmen fason ke l kale timoun nan. Ou ka tann lè l fin kale timoun nan. Ou di mwens, ou tann pandan l ap pale ap kale timoun nan, ou di l, ok m fè pa li, ok fè pa li, pwochèn fwa si l fè sa ankò, w ap kale l plis, ok, w ap kale l plis pou l pa fè sa ankò. Se menm jan. Se menm jan an. Kounye a, si se bòpè a k ap kale l, ou menm ou gen pou devwa, bòpè a ap kale l. Kou bòpè a fini rantre nan chanm lan avè l, li di, cheri, m pa renmen lè w ap kale l konsa non, paske pitit la se pitit ou li ye, ou pa oblije ap kale l avèk raj, pou w ap kale l pou jiskaske w blese l, pou w fè mak sou li, pou bagay po l. Ou ka toujou di sa, san ke nou youn pa moleste lòt. Ni fi an tou, lè. Ni gason tou, lè madanm ou ap kale yon timoun, ou pa gen dwa pou ap joure. Ou pa gen dwa pou ap fè kòlè. Non. Paske lè w fè sa, w ap vin fè timoun nan gen priyorite, w ap vin fè l gen pye sou madanm ou. W ap fè l pa respekte manman an. Paske l konnen papa l kòm yon defansè, papa l ap vin pran pou li. Gen mari m konnen k konn pouse manman an lè manman an ap kale pitit li. Ou konprann? Gen mari k konn pouse manman an tèlman l an kolè paske l pa vle manman an kale pitit la. Li tèlman renmen timoun nan li pa vle manman an kale. Men pa bliye, ekskize m wi, pa bliye edikasyon pa fèt san baton. Dèfwa timoun nan, lè ou pale l ou pale l li pa tande, dèfwa ou oblije aji, ou oblije pran frèt pou li. Ok? Se sa fè w ap jwenn majorite timoun Etazini, gen anpil ladan yo ki malelve, sa k fè yo malelve? Paske yo toujou di, oh timoun Etazini, yo pa kale yo, o si w kale yo, y ap rele lapolis. Non! Ou fè pitit la, li pa ka mèt ou. Ou fè timoun nan, li sipoze respekte w. Ou fè timoun nan, li gen yon konpòtman li sipoze gen, li sipoze pè w. Depi w gade timoun nan, li sipoze konprann sa w vle di. Gen timoun, li tèlman pè manman l, li tèlman pè papa l, se pa ke w fè timoun nan strese non, men ou fè timoun nan gen yon krentif. Lè w di yon bagay, se pou l tande. Lè w di timoun nan, non! Quand je dis non, c'est non. Timoun nan sipoze tande w. Ou pa jwe a timoun nan. Si w ap pran plezi pandan timoun nan fè yon bagay, w ap ri avè l, w ap pran plezi, l ap toujou pa pran w o mo, l ap toujou pa pran w o serye lè w di yon bagay. Sa vle di, lè w ap di yon pawòl, se pou serye sou sa w ap di a. Se pou rete fèm sou sa w ap di a. Se pou montre l ke sa w ap di a, ou di l avèk otorite. Ou di l avèk otorite, ou di, mwen di w non m pa aksepte pou monte tèl bagay. Li sipoze obeyi. W ap jwenn gen de timoun ou wè li nan machin, manman ap pale avè l, ou gade, l ap reponn manman an byen di. Ou dimwens, si w betize, devan moun l ap souflete manman an. Timoun nan konn tou piti, manman an tape l, li remèt manman l, mache sou manman an, li tape l oubyen l fout l yon kalòt. Non! Ou pa ka fè yon timoun, pou timoun nan demen si pou gen pou kè w fè w mal pou li tèlman timoun nan malelve. Se ou k malelve l. Paske ou gate l. Ou gate l. M pa di timoun nan, la Bib di, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre afin qu'il ne se détourne point de ses mauvaises voies. Sa vle di konsa, pou timoun nan pa detounen l, ok, pou l pa detounen l nan vye wout lan, nan move wout lan, se pou ou menm, se pou fè yon travay pou fè nan vi l. Se pou ede l. Se pou ede l avanse. Se pou ede l mache. Se pou ede l vini moun ke l vle l ye a. Paske yo toujou di konsa, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Ok? Ti bwa kwochi an, si w kite l leve tou kwochi, ou wè jan l panche a, li rete kwochi, menm si l grandi l ap rete kwochi. Sètadi, ou oblije tou drese l pandan l piti. Ou pa wè menm jan gon plant, lè wè l ap koube, sa yo fè, yo mete yon bagay pou kore l pou l ka leve dwat. Si w kite l konsa, l ap leve kwochi. Se menm jan ak timoun nan. Timoun nan, lè w wè l pran yon chemen, si w kite l nan chemen an, li pèdi nèt. Ok? Li pèdi nèt. Li konseye pou lè ou ap edike pitit ou, ok? Se pa ke w ap di moun, moun pa gen dwa di w kòman pou edike pitit ou, men yo ka ba w yon konsèy, yo ka fè w yon rezon, yo ka fè w yon ide. Paske timoun yo, gen timoun ou wè k leve demen si de timoun nan leve tout kalite. Dèfwa ou konn fè timoun nan ou pa fè santiman l, men lè ou ede l la, ou mete l sou wout lan, ou evite yon seri de bagay ki te nan vi l rive. Ok? Ou rive yon seri de bagay ki te nan vi l rive. Se sa fè m ap toujou ankouraje yon moun. M ap toujou ankouraje yon moun ki gen pitit ou. Ok? Ki gen pitit ou, se konn kòman w ap leve timoun yo. Pa leve yo pou yo leve nenpòt ki jan, pou yo leve tankou eran. Ok? Paske w ap jwenn gen timoun ki tèlman saj, lè w pa ret nan paran timoun yo. Paran tèlman saj, yo toujou di sa, yon bon fwi, yon pye mango pa ka bay pye za, pa ka bay zaboka. Yon pye fig pa ka bay, pa ka bay zoranj, li bay fwi ke li donnen an. Ok, plant ke li ye a. Se menm jan. Si ou se yon fanm, ou mal elve, pa egzanp, yon manman ki gen pitit li, k ap pale lèd a pitit li, k ap di vye mo sal, betiz a pitit li. Se nòmal, lè timoun sa grandi, timoun sa ap grandi vrèman mal. Li p ap respekte pèsòn. Menm manman an tou li p ap respekte paske li wè manman an pale nenpòt ki jan avè l. Manman pa genyen krentif, manman di l nenpòt vye mo ki deplase, vye mo ki sal. Ò ke timoun nan se pitit ou li ye. Gon fason pou leve timoun nan, gon fason pou pale a pitit ou. Ou ka fè timoun nan, timoun nan te gen dwa gon karaktè, paske yo konn di le pli souvan timoun nan konn gon bagay se de san li ye. Men gon jan ou pale a timoun nan, ou fè l depi piti, ou leve l, ou ba l yon chemen. Ou mèt si. Ou wè ti pitit pa m nan, ti gason pa m nan. M tèlman renmen pitit gason m sa. Ou wè lè m ap pale avè l, se cheri, se bebe, se boubou. Se konsa m pale avè l wi. Ou konnen lè l gran? Lè l gran se konsa l ap rele m, manmi cheri, boubou, m sonje w manmi, ou te manke m. Se konsa l pral pale. Men lè w ap pale a timoun nan, w ap di pa respè figi nou la. Ou pa tande m ap pale avè w ti bèt, vèmin, w ap leve pwent tete w, w ap bay timoun nan madichon. Ò ke, pa bliye, tout a été créé par la parole. Pawòl yo gen anpil fòs ladan yo si nou pa t panse sa. Yo gen anpil efè. Lè w pwononse sou lavi pitit ou, ou madichonnen timoun nan. Olye n ap pwononse bagay negatif sou timoun yo, pwononse pozitivite sou lavi yo. Pozitif, pwononse bagay ki bon sou tèt yo. Di, m ap swete pou Bondye fè w yon sitwayen nan vi w, ok, pou defann, pou itil peyi w, pou itil a la nasyon, pou itil a sosyete a, pou itil fanmi w. Men se pa pou w vin yon vagabon, yon dilè, ou konprann sa m di w lan? Kèlkeswa moun nan. Ou ka ede timoun nan. Ou ka ede l. Pale avè li, dyaloge avè li, antre nan santiman l, fè l konprann. Epi l ap kalite moun ou vle pou l ye a. Se sa k fè m ap ankouraje nou, mes amours. Lè nou gen pwoblèm nan fwaye nou, jere pwoblèm nou antre nou. Antre nan chanm nou, jere pwoblèm nou. Evite dispite devan timoun yo. Paske lè nou dispite devan timoun yo konsa, li fè gwo enpak sou lavi yo ke nou pa ta panse. Li fè gwo enpak sou lavi yo, paske timoun nan se nòt l ap pran. L ap swiv reyaksyon manman, l ap swiv reyaksyon papa. M t ap gade nan yon ti show, ok, m t ap gade nan yon ti show, papa ap pale a manman, ti pitit gason te la, epi menm moman pandan ti pitit la chita atè a, papa fout ti pitit la, manman an, yon sèl kalòt. Menm moman ti pitit la leve, li remèt papa a kalòt la. Li ba papa a kalòt la, wi. E sa m ap di w lan, gen de aksyon, menm si w ta vle fè l devan timoun nan, ou pa oblije fè l, paske timoun nan l ap imite w. L ap imite w. Ou gon pwoblèm a madanm ou, se antre nan chanm ou al diskite avè l. Pa di betiz devan timoun yo. Sispann di betiz devan timoun yo. Lè nou di yo konsa, nou gate yo. Demen si Dye ve, yo aple pou yo papa tou. Kòman yo pral leve timoun yo? Fò yo aprann de nou, fò yo pran yon bon enstitisyon de nou, fò yo pran yon bon leson de nou menm. Se jan w leve timoun nan. Demen si mwen menm tankou jan paran m te leve m, m te leve m te jwenn manman m a papa m, yo toujou an amoni. M pa t janm mwen te konn wè manman m yon jou, ni papa m yon jou te konn ba manman m yon kalòt. Se sa fè, menm si m ta vin rive nan yon vi m ta jwenn yon nèg ki ta di m yon mo k deplase, se pou m reflechi paske m pa t viv yo. M pa konn abitye viv yo. Se sa fè, m ap ankouraje nou. M ap ankouraje nou, ou menm ki gen pitit ke w ap leve, konn kòman w ap leve timoun yo. Evite les disputes en présence des enfants. Se vrèman, se vrèman, se vrèman pa bon. Ok? Li vrèman pa bon. M ap ankouraje nou. Ok? Ti krik ti krak, lè nou gen pwoblèm avèk paran yo, paran yo nou gen pwoblèm, egzekite sa antre nou. Si timoun nan fè yon dezòd, aranje nou antre nou pou nou aranje sa. Youn piga youn ap pran pye sou lòt pou ap di oh timoun nan pa ka fè sesi, w ap joure mari a devan timoun nan, w ap di yon seri de bagay, ou pa gen dwa bat pitit mwen, m pa ba w dwa pou leve men sou pitit. Non, pa fè sa. Lè w fè sa, ou bay timoun nan pye sou papa l, ou fè timoun nan pa respekte papa l. Ou pa gen dwa aji konsa. Si w se yon mè ki vrèman mature, ou gentan konnen ke w pa ka fè yon bagay konsa. Ou pa gen dwa fè yon bagay konsa. M ap ankouraje nou mes amours. Se te ti videyo sa m te gen pou nou. E m panse ke ti videyo sa te itil. M ap ankouraje nou. Pataje li videyo sa. Pataje l. E ou menm ki poko fè pati kominote sa, m ap ankouraje w abòne, abòne, abòne pou ede nou chanèl nou grandi. Paske san ou menm travay la pap posib. San ou menm travay la pap posib. M ap ankouraje w kontinye sipòte nou, kontinye abòne, kontinye pataje videyo nou. Nou gen, ou konnen chanèl nou an, motif chanèl nou an, nou konnen l deja. Nou pale sur les jeunes, la famille, ok, la famille. E konsa tou, nou pale de la vie spirituelle, kòman pou grandi nan Bondye, kòman pou rete lakay Bondye. M renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou. M ap di nou mèsi e pataje videyo sa, pataje li pou lòt zanmi w, ankouraje lòt zanmi w, pataje li nan WhatsApp, pataje li sou Facebook pou yon seri de moun ki pa konnen, paske nou konnen ke nan lavi, moun pa janm fin konnen. Ok, ou pa janm fin konnen, li toujou bon pou w ap ransenye, pou w ap ransenye davantaj. M ap ankouraje nou, m ap poste bèl videyo pou nou. E nou menm zanmi m yo, si nou wè m pa poste videyo an anglè ankò, n a ekskize mwen paske nou konnen li yon ti jan vrèman pri m di tan. Ok, pou mwen fè ni videyo an fransè, pou m ap fè an anglè an menm tan, paske m gen zanmi ki, pi fò zanmi m se kreyòl e fransè yo pale, e moun ki pale anglè yo, yo vrèman minim. N a ekskize m si nou wè m pa ka fè yon seri de videyo an anglè, men m pwomèt nou kanmenm, next time m ap eseye wè si m te ka fè yon ti videyo an anglè pou kèk zanmi m, bagay pou m bay yo yon update. Ok, m renmen nou anpil. Ke Bondye beni nou. Rete sou la protection divine. Pa bliye, toujou sonje lave men nou. Ok, lè w ap soti, mete ti kach ne w. Pa pale an prezans moun. Pa pale nan figi moun. Pale a distans. Ok, pa bliye respekte distans lan, respekte règ dijyèn nan. Epi, pa manje san nou pa lave men nou. Lè nou soti, toujou sonje pou nou mete mask nou, pou nou pwoteje tèt nou. Prévenir vaut mieux que guérir. Toutotan ke ou ka prevni pou yon bagay pa rive w, li toujou pi bon. Paske m pa ta renmen nou youn malad, guys. Ok, guys, love you so much. Take care. M swete ti videyo sa te itil. M konte sou nou pou nou pataje l. E ou menm ki poko abòne a chanèl sa, pa ezite fè sa. Ou pap regrèt. Bondye pap manke pa beni w. Ke Bondye beni w. M renmen nou tout. Salut mes amours et à la prochaine pou yon next video. Nou konnen chak mèkredi nou poste video nou. À bientôt. Je vous aime. Bye bye.